Sizyèm mesaj nou an se bay gerizon. Bay byenneme bò kote w la, kenbe men l. Kenbe men l. Li pral di w sa pou l di a. Kenbe men l. Di l Bondye vle geri w jodi a. L ap reponn ou pou l di w konsa, m resevwa l o non de Jezi. Kenbe men l, di l Bondye vle geri w jodi a. Di w resevwa l o non de Jezi. Amèn. Nou santi atravè pasaj nou sot etidye la, nou sot gade la, e fò m di w sensèman, m ap fè yon ti retounen ankò, retwospeksyon la, pa rapò a mesaj mwen sot preche mwa dènyè an, kote ke nou jwenn plizyè moun k ap pale, gen plizyè moun k ap di se nou menm, men nou menm se pa nou menm, se levanjil la k bon konsa, se pa nou menm. E je m'en souviens, yon pwofesè sciences humaines, otreman di syans sosyal oubyen istwa, lè pwofesè sa ap dispanse yon kou, Petèt ou te gen dwa nan kèlkeswa sal la, kèlkeswa a distans ke w ta ye an, ou tande pwofesè a, vwa pwofesè a ap fè eleko, ap fè pwopagann, tèlman kou a byen dispanse, tèlman li bon nan kou a. E se si, si w ta antre an pou w pale avèk pwofesè sa a, ou di, A, e mèt la, kisa k te pase nan sal la, paske m tande w t ap travay dèyè a, epi elèv yo t ap pran nan mwen konsa. Epi pwofesè sa a di w, se pa mwen menm, se matyè a k bèl konsa. E jodi a, mwen vin pou m di w, si w ta wè yon predikatè kanpe la, l ap preche, e pa predikatè a pou w felisite. Se levanjil la. Predikatè a se yon pechè li ye. E fò m di w sensèman, atravè sa, mwen atire mwen pou m wè, se pa levanjil, se pa nou menm, men se gras levanjil la. Se levanjil la k bon konsa. Ou pa ka pa anvi koute l, ou pa ka pa anvi tande l. E fò m di w sensèman, Labib esplike istwa. Menm jan m ta di w pwofesè syanzimèn nan otreman di istwa a, ou konprann? Fò m di w sensèman, la parole de Dieu e istwa, sèten istoryen defini listwa, e sèten petèt ki di l'histoire c'est la récit du véridique du temps passé. Otreman di, lòt istoryen di c'est le passé des hommes, men se toujou menm, se toujou menm, e menm definisyon an. E se ce qu'on appelle, se pou sa nou vini avèk tèm sa la pou n pwouve w Labib menm se listwa, se la récit du véridique du temps passé, se sa k te pase a, se sa Jezi Kris te fè a e ki rapòte la. E fò m di w sensèman, m pral bati w yon diferans pou m montre w Labib se listwa, men listwa pa Labib. M pa konn si w konprann sa m di w la a. Labib se listwa, men listwa pa Labib. Paske listwa se yon seri de òm save ki ekri l. Men Labib se Sentespri ki ekri sa. M pa konn si w konprann sa. Labib se Sentespri ki ekri sa, e Labib se ou wè ki di la, se sa nèg yo te wè, se sa nèg yo te viv, yo redije l. E lè m ap li Labib, atravè 4 liv levanjil la, lè m ap li Matye, Mak, Lik e Jan, lè m ap wè yon bagay ke m jwenn nan Matye, mwen jwenn li nan Lik, mwen jwenn li nan Jan, nan 4 liv levanjil la, m ap poze kesyon poukisa? Men paske nan Sentespri Bondye, nan omnisyans li, Bondye te gentan konnen lòm menm, an kèlke sòt. Lòm pèdi, lòm mal pou kwè. Men aprè plizyè moun ki di yon bagay, petèt yo ka rive kwè. E se pou sa ou jwenn Matye li di l, anpil fwa ou jwenn Matye li di l, Mak li di l, Jan li di l, Lik li di l. La pou n ka rive kwè plizoumwen. E kote n sot fè pasaj sa ansanm avè w la, nou fè l nan Mak, w ap rive nan Matye w ap jwenn li, w ap rive nan Lik w ap jwenn li. La pou m demontre w la gen yon minimòm, gen yon minimòm de kredibilite ou ka kwè sa se yon verite. M pa konn si w kapab. M pa konn si w la avè m non. M vle fè w santi la, kote nou sot li la, Atravè nan Mak chapitre premye vèsè 29, vèsè 29, m ap li pou ou. En sortant de Jésus de la synagogue, il se rendit avec Jacques et Jean à la maison de Simon d'André et André. Bèlmè Pyè a, Labib pale de bèlmè Pyè a ki te malad. M ta renmen w konprann tèks la byen, m ta renmen w sezi kèk bagay ki nan tèks la. Nan atravè tèks la kote m kote m ye la menm, m santi gon bagay. Bèlmè Pyè a te rekonesan. Osito ke Jezi antre nan tanp lan, lakay li a, Jezi touche l, senpleman dam nan geri, epi alenstan menm, dam nan ale, l ap sèvi Bondye. E m santi pou m di w la, Gen moun Bondye fè bagay pou yo la deja, men ki pa vle adore Bondye. Gen moun Bondye geri la deja. Gen moun Bondye kraze yon sèkèy pou li deja. Gen moun Bondye anvwaye yon maladi pou li deja, men li pa vle sèvi Bondye. Men, atravè kote n sot li la, osito ke bon Jezi Kris antre nan kay la, kay Simon an, li manyen bèlmè a, li geri l. Alenstan menm, dam nan sèvi Bondye e l remèsye Bondye. Li reko, sa demontre dam nan te rekonesan, e pami nou la gen ki pa rekonesan. E m ap mande w, mwen menm ansanm avè w, ou dwe rekonesan anvè Dye. M pa konn si w kwè sa. Amen. E fò m di w sensèman, lè w konprann tèks mwen sot li la, lè w konprann istwa m sot di w la, m sot defini istwa, kòman istoryen defini istwa, e kisa istwa menm vle di, e kisa istwa se sa k te pase a, yo rapòte w. Lè w ap gade la, la mwen vle w etidye tip de maladi, diferan tip de maladi. E m santi la, pou m di w, la, atravè tèks ou sot li la, gen sa maladi fizik. Hein? Maladi fizik, lè moun nan malad nan kò l, l avèk yon fyèv, menm jan bèlmè Pyè t avèk fyèv la, gen maladi tèt fè mal, gen vant fè mal, gen kò fè mal, maladi fizik. Nou ka konprann sa. Men fò m santi, m vle montre w yon lòt tip de maladi, kote ke tèks sa pale de li la, de fòm demonyak, de yon seri de moun ki posede pa demon. E fò m di w sensèman, tèks sa, Jezi Kris di, lè w li tèks sa w ap wè, kèlkeswa maladi moun nan te genyen, yo te mennen l bay Jezi, Jezi te geri l. E fò m di w sensèman, jodi a, alenstan menm, kèlkeswa maladi ki sitiye la, fè lafwa, aji fò, Bondye ap geri w. E w ap wè sensèman, Lè l pran nan fòm demonyak la. Mwen menm, mwen preche trè sevè, men fò m di w sensèman lan kominikasyon m ak Bondye, lan relasyon m ak Bondye, mwen chwazi wè pami nou la, se vre mwen ka preche yon mesay k ap rapide nou, mwen ka preche yon mesay ki ta ofanse nou, mwen ta preche yon mesay ki gen dwa nou pa fin renmen l. Men fò m di w sensèman, mwen vin konprann tèm nan byen. M pa gen pwoblèm avèk ou menm pèsonèl, paske w se frè parèy mwen, ou se sè parèy mwen, men m gen pwoblèm avèk demon ki mache dèyè w la, ki pa vle w fè levanjil la. Paske m santi dyab la gen yon bagay l ap itilize la pou l fè nou youn pa sove. M santi dyab la gen yon bagay li vle fè, li posede nou tout, tout fòm de manyè. E lè w li tèks sa a, mwen sot li la a, lè w konprann tèks sa la, gen maladi ki pa sitiye ladan, gen maladi yo pa figire non l, men ou menm, atravè imajinasyon, ou pral wè tip de maladi sa a, li egziste, e m deklare o non de Jezi ke maladi sa a ki egziste la, o non de Jezi, ke l kite kò a. Alelouya. E m ap konprann, m ap konprann atravè tèks la, m ap konprann la. Gen moun la ki pa ka rete fidèl avèk Bondye. Ou vle rapide l, ou vle ap rele l fònikatè, ou vle ap rele l adiltè, ou vle ap rele l vòlè, ou vle ap rele l, ou vle ap rele l mantè. Men se espri ki dèyè l la. Li pran tout desizyon l pou l sèvi Bondye, men gen yon espri ki dèyè l ki fè l pa ka sèvi Bondye. Alelouya. E jodi a, m deklare o non de Jezi ke Kris pral fè yon mèvèy avèk ou menm. Paske m reyalize sa, se mwen menm avè w. Nou fè tout posiblite nou. Nou sot travay trè ta. Nou vin la. Nan objektif pa m, nan panse pa m, m pa prese rapide w. M santi gen yon bagay w ap chèche. Si espas la piti jan l piti la, devan kou dèyè, n ap fè sakrifis nou vin la, nou gen yon bagay ke n ap chèche. M pa ko rapide w. M gen pou m rapide w, wi, m pa ko rapide w. M sipoze al nan orijin, m sipoze al nan, m sipoze seleksyone kote pwoblèm nan ye a, paske pwoblèm nan pa nan ou menm pèsonèl, paske Dieu créa l'homme pou kle, pou Dieu créa l'homme à son image, Dieu créa l'homme pou ba l glwa, men Satan tonbe pa ògèy, pa tantasyon pou l devye nou. M sipoze al nan orijin pwoblèm nan. Pwoblèm nan se Satan ki dèyè w la. Se Satan ki mache dèyè w la, k ap posede w la. E m fò m santi sensèman, m pral konprann tèm nan fò. Gen moun la, espri demonyak la, atravè tèm lan, eskize, atravè tèm nan m sot li la, atravè pasaj la, m santi gen moun la, espri demon ap posede dèyè l, li fè tou sa l kapab pou l fidèl avèk madanm li, men kou Satan lage dèyè l, li pa ka fidèl avè l. E genyen la ki fè tout posiblite l pou l fidèl avè mari l, men kou dyab la lage dèyè l, li pa ka fidèl avè l. Sa se espri demonyak la ki posede l. E w ap jwenn genyen la, nan sa m di genyen isi a, se pa senpleman isi a, atravè lemond, w ap jwenn genyen ladan yo, mwen santi lè m al nan orijin nan, mwen jwenn lè l pa fè fònikasyon, lè l pa fè adiltè, men l fè ele sa rele la mastibasyon. L ap satisfè pwòp tèt li. E Labib deklare sa pa bon, yon moun pa ka satisfè tèt ou. Se dyab k ap fè sa. E mwen menm, mwen jwenn moun ki temwanye sa avè m. Gen moun ki mwen byen avè l, li di m li fè tou sa l kapab. Li fè tou sa l kapab pou l gade pou l pa tonbe nan peche. Paske li pa gen mari se vre, men l ta vle rete fidèl ak Bondye. Men gen de lè, lè l rete, l ap bat pou l fè rezistans pou l pa tonbe ladan. Men li vle satisfè tèt li pou kò l. E l fè sa, li di m li fè sa. Men sa se fòm demonyak la, espri demonyak la, espri demon an ki posede l, fò l satisfè tèt li. E Labib kondane sa. E yon moun ki fè bagay sa, li menm jan avèk dyab la. Yon moun ka fè satisfè tèt ou. E gen jèn gason la, Gen jèn fi la ki vle rete sensè, ki vle rete nan kondisyon ki p ap lage kò yo, ki p ap livre kò yo. Men dyab la ap fè yo fè la sa rele la masturbation. E nan yon lòt tèm yo konn di l, men pa itilize tèm nan, nou ka konnen l. Nan yon lòt tèm yo konn di l. Di l, li di Dieu seul me voit. Moun nan, se sèl Bondye ki wè sa l fè a. Konprann? E moun sa mwen deklare o non de Jezi ke espri sa, espri enpi sa, espri sal sa, espri malpwoprete sa, ke l sòti. Nou vle al nan orijin nan pou nou konnen sa k ap pase a. E fò m di w sensèman, atravè kèk dam ki pa bò isi la, ki marye, swa ke mari yo nan lòt vil, oubyen mari yo Ayiti, atravè kèk òm vice versa, ki chwazi la oubyen madanm li lòt kote oubyen l Ayiti. E moun sa, sensèman w ap wè, k ap fè, k ap pwojte kò l devan yon telefòn, k ap bat pou l voye foto ale, se dyab ki fè sa. Se dyab ki fè sa. Ou pa konn si se dyab ki fè sa. Ou ka konnen se pwòp madanm ou, se paske se sèl madanm mwen, oubyen se sèl mari m ka fè sa. Men gen yon espri dèyè l ki posede w pou fè l. Ke m deklare o non de Jezi, ke espri sa mete dife sou li la. E w ap ka jwenn sensèman, gon seri de fi, gon seri de dam ke gason ke fi, moun sa ki chwazi, ou wè ou marye, ou wè w nan relasyon avèk madanm ou, ke mari w, ke l nan dòmi, konnen se pa mari w vre, se pa madanm ou vre, se espri a ki pran fòm mari w, ki pran fòm madanm ou, ki vin sou ou, ki vin fè sa avè w. Ke o non de Jezi depi w wè sa, se mete dife sou li. Li pa mari w vre, se fòm mari w li pran. E w ap wè sensèman, yon moun ki konsa se pa mari l, se pa madanm li ki fè sa, epi li menm li wè yon lòt moun. Pou montre w kote se dyab la k ap travay, se plan dyab la, se espri demonyèk la k ap travay. Depi w wè sa, ou wè sa ou menm, epi se pa madanm ou, se yon lòt moun. Demen si Bondye vle, lè w wè fi sa, ou wè gason sa, ou gen tandans rive apwoche l, pran l pou w di l konsa, m te wè w nan dòmi, sa m te wè a, ann fè l klè. Se mwen di w sensèman, mwen menm, mwen p ap ba w manti, sa k verite a fò m di w li. Ou gen tandans apwoche bò kote l pou w di l konsa, m te wè w wi. Sa m te wè a, ann fè l klè non. E ou gon ti souri w ap ba li pou l anvi dakò. Sa se dyab la k fè sa. Konprann se espri demonyak la ki posede w, ki itilize w konsa. Pou w wè sa, pou w fè sa, pou w ka devye. E atravè Labib, Labib montre nou, sensèman, nou pa bezwen ap sèvi l. Nou pa gen lòt bagay pou nou itilize. Nou pa gen lòt bagay ke pou n ap kopye sou li, ki se Labib. E nou pa ka etire, nou pa ka mete. E fò m di w sensèman, m santi yon bagay m pral di w ankò la. Gen yon tip de maladi mwen di w Bib la pa mansyone, kote nou soti la pa mansyone l, men w ap wè l. E m santi la, gen yon maladi ki egziste anndan legliz la. De manyè sa ye la, somèy, moun nan ap dòmi. Vizibleman, fizikman l p ap dòmi, men espirityèlman l ap dòmi. Sa se yon tip de maladi kote Jezi Kris li geri yo, li chache yo, e l depoze, li geri yo. Kòman moun nan malad m di w lè l ap dòmi m di w se maladi. Ou pa ka di m santi sa fè m mal. E m remèsye Bondye, m di Bondye mèsi paske Bondye fè sa pou mwen. Se mwen Bondye itilize. M santi pami nou la, gen anpil nou menm ki gen ase de pwovizyon. Gen ase nou menm ki gen anpil kapasite. Lesyèl pa ban m pouvwa pou m fè pèsonalite, men Kris konnen w. M santi gen nan nou la ki gen anpil bon kapasite, ki gen anpil potansyalite, gen anpil la ki mete men nan travay la deja. E leson an te pale sou sa maten an, ki kite travay la Bondye a, nou kanpe ladan. Mwen di w konsa, Kris vle di w, ou nan dòmi espirityèl. Sa se yon sòt de maladi. Ou bezwen pran men w pou vin travay. Ou bezwen pran men w pou vin travay. E fò m di w nan yon bafon somèy. Somèy ou ye a bezwen reveye w ladan pou wè pou vin travay. Menm jan bèlmè Pyè a te fè l, osito ke Jezi Kris antre lakay la, osito ke Jezi Kris antre lakay la, l antre lakay la, li depoze men l sou malad la, malad la geri epi l sèvi l. Men ou menm, Bondye kraze chèkèy pou ou. Ou menm Bondye geri w, swa ou menm pèsonèl, oubyen manman w, oubyen papa w, frè w, pitit ou, men ou menm ou pa vle sèvi Bondye. E fò m di w sensèman, dyab la ap travay pou nou youn pa sove, men mwen menm avè w, o non de Jezi, n ap sove. Alelouya! Ou menm ki nan bafon somèy la, ou menm ki nan somèy espirityèl, Kris vle reveye w e Kris vle geri w o non de Jezi pou w travay pou li. Amèn. E fò m di w sensèman, gen yon bagay atravè Labib ki atire mwen. E pou kote m pral pale avè w la pou m di w nan yon bafon somèy, ou nan yon somèy espirityèl. Ou pa teni kont ou nan yon bafon espirityèl. Dyab la pap vini yon fason vizib pou wè l, kou l parèt pou w di konsa men dyab la. Dyab la vini dè ti bagay piti, dè ti bagay lejè, dè bagay kote dyab la pral vini, dè filozofi. Ou pral tonbe nan fè filozofi, ou pral tonbe vini nan fè analiz. E lè sa ou menm ou konnen se ou menm k ap deside, se ou menm k ap reyaji. An verite se pa ou menm k ap deside, se Espri de Bondye a ki posede w la, se li menm k ap deside nan ou menm. Dyab la ap vini, l ap fè w fè konparezon. Tèl bagay pa ka fèt konsa, tèl bagay pa ka di konsa. Esplike m sa. E fò m di w sensèman, youn nan bagay mwen te sible pandan m pa bò isi, m wè yo met aksan sou yon grenn vèsè. E jodi a m vin di w yon grenn bagay. Tout vèsè pa esplike tèt li. Gen de vèsè lè w kòmanse li l, se nan chapit la ou pral wè nan ki objektif otè a te enspire pou l te di sa. Si w al rete sou grenn vèsè a, w ap pèdi. Gen de vèsè pa esplike tèt li. Pou rezon pou w chita nan yon grenn vèsè, men sa apot Pòl te di. Wi, apot Pòl di l. Men sa Jan te di. Men wi, l te di l. Men nan ki kontèks? Nan ki kontèks li te di sa? Ou rete sou grenn vèsè a. E si w ap rete dèyè grenn vèsè a? E pa di m di w vèsè a pa manti non. E pa di m di w sa vèsè a pa di a non. Men ou bezwen sible orijin nan. Ou bezwen al nan orijin. Ou bezwen al nan kontèks. Kòman l te di sa? E sesi, si w rete sou filozofi, si w rete sou literati, si w rete sou bagay, e kapasite entèlektyèl, an verite, w ap pèdi. E jodi a, Kris voye di w, o non de Jezi, pou w chanje fizi w depòl, pou w retounen vin travay. Amèn. E m di w an verite, an verite, ou nan yon bafon somèy espirityèl. Pandan w la, de je w klere, w ap gade, w ap wè tout moun ki kanpe anfas ou a, w ap wè tout moun ki bò kote w la, men espirityèlman ou avèg. E lè m di w leson an te di maten an, nan Lik chapit 9, vèsè 62, li di, yon lòt kote li di ankò sèvitè, li di, malè pou moun ki mete men nan travay la, ki fè bak gade an aryè. E fò m di w sensèman, travay ou t ap travay la, se pa komite legliz isi a, se pa frè a, se pa madanm ou ki pral rekonpanse w sa. Men chak fwa w travay, se rekonpans pa w w ap voye ale. Ou dwe bezwen retounen pou mete men w nan travay la. E an verite, an verite, m santi lavwa de Dye ap pale avèk yon moun la. Li pa ban m pèsòn, li pa ban m otorite, li pa ban m pèmisyon pou m fè pèsonalite. Si se mwen menm nan lachè ki t ap pale, m te ka fè l. Men, o non de Jezi, m vle Sentespri touche w kounye a. M vle Sentespri touche w kounye a pou w santi, pou w di sa avè m l ap pale. E espri sa, espri demon sa, espri maladi sa, espri demonyèk sa ki posede w, ki fè w pa vle travay la, ke w travay pou laglwa de Dye. E m santi yon bagay m pral di w la ki pral fò. Alelouya. Alelouya. Ou pa ta vle konprann sa. Chak fwa w travay, gen yon pastè ki te konn ap preche bò kote m, li di yon bagay. An verite, m pa t ko swiv sa, m pa t ko swiv, m pa t ko atire sa l t ap di a. Men lè m al nan lapriyè, m wè sa l di a li fò. Li di w chak travay ou fè nan lèv Bondye a, nan legliz la, se yon kamyon sab, se yon kamyon wòch ou voye ale nan peyi selès la. Gen yon bèl kay k ap bati pou ou. Ou menm ki kòmanse mete men, ou pa mete men ankò, kounye a travay la kanpe. Men lè w kontinye travay, travay la, lè w kontinye travay nan lèv la, epi travay la ap kontinye nan syèl la pou ou. Ou pa kwè sa non? Ou pa kwè sa? Ou bezwen mete men w nan travay la. Se pa fòse pou y ap fòse w la. Se pa pèsiste y ap pèsiste w pou w vin travay. Men ou gen obligasyon. Li nesesè pou w sèvi Bondye. Alelouya! Alelouya! E fò m di w sensèman, Labib, nan Matye 16, vèsè 15, Jezi Kris di, Ale patou lemonn, preche labòn nouvèl a tout lakreyasyon. E jodi a mwen fyè pou mwen, menm si se pa prezime m ap preche, men m ap preche nan yon lòt peyi. E m kwè sa. E li di nan pawòl li ankò, nan vèsè 16, li di, Celui qui croit qui sera baptisé sera sauvé, celui qui ne croit pas sera condamné. Alelouya. Nan vèsè 17, li di, Voici les miracles qui accompagnent ceux qui ont cru. En mon nom, ils chassent les démons et parlent de nouvelles langues. Jodi a, m ap gade pou m wè, sèvitè Bondye pa vle kwè, sèvitè Bondye pa vle travay. E si m ale nan Lik chapitre 9, vèsè premye, Jezi Kris rele disip yo, li rasanble yo, li ba yo pouvwa pou yo chase demon, pou yo geri maladi. Men jodi a, mwen reyalize, nou menm, nou tèlman, nou pa vle kwè nan pawòl Bondye, nou pa vle kwè, nou pa vle kwè nan sa Labib di, nou pa vle kwè nan pawòl Bondye. Nenpòt ti maladi nou genyen, nou gentan di al lopital. E gen yon bagay mwen vle di w la jodi a, mwen menm ki fò, mwen menm, pèsonèlman, se pa di m kisa pou m ta ye pou m ta di w m pa kwè nan doktè. Kisa pou m ta ye pou m ta di w konsa, si m malad m pa pral kay doktè. Men ke mwen menm, ke madanm mwen, pitit mwen. E sensèman bon, m plis di sa sou tèt mwen. Se pa nenpòt ti maladi m gen, m di madanm mwen sa deja, pou l kouri al kay doktè avè m. Paske m konnen m gon Dye de kreyatè ki ka geri m. Nou menm nenpòt ti malad moun nan genyen, nou di al kay doktè. Mwen menm sensèman, gen bagay. bagay ki sèvi m yon sijè de louwanj. Gen bagay ki sèvi m yon sijè de temwanyaj. M pa vle, petèt mwen pa di w sa pèsonèl la. Men mwen menm mwen reyalize Bondye se Bondye li ye. Bondye konn fè tout geri. Bondye ka geri tout maladi. Kèlkeswa maladi ou te genyen an, Bondye ka geri l. E depi w kwè, ou aji fò, Bondye ap geri l. Jodi a, atravè legliz, nèg yo prèske pran legliz la tounen yon lopital. Men ann al, ann serye pou n wè. E youn nan bagay ki fè m fyè antanke kretyen, mwen menm, se pa nenpòt maladi m genyen m prese al lopital pou tèt mwen. M ka prese mennen madanm mwen, m ka mennen pitit mwen. Paske poukisa? Si m pa mennen yo, yo ka toujou di e sansib mwen pa sansib. M pa sansib. Madanm mwen menm li ka di sa. Li ka di wi se sansib m pa sansib pou li. O se sansib m pa sansib pou pitit la. Men mwen menm pèsonèl, m pa prese nenpòt bagay mwen genyen. E pafwa ou ka wè m gen yon tèt fè mal m pran yon konprime. Men sensèman gen yon grenn bagay lè m pran konprime a, m di Senyè, ou ka itilize konprime sa a pou geri m. Men pa nan konprime a kwè se mwen menm mwen kwè. M pa konn si w konprann sa. M pa kwè nan konprime a, se lòm ki fè l. Men m kwè nan Bondye. Jodi a mwen di w se pa nenpòt maladi pou w genyen, pou w gentan al konsilte lopital. Men kote Bondye w la, w pa ka konsilte l? Kote Bondye ba w pouvwa? Bondye reyini disip yo ba yo pouvwa pou yo geri maladi. E Bondye sa a menm ou pa ka kwè nan li pou depoze men w kote w malad la? E fò m di w sensèman, e mwen menm, m wè atravè Labib, lè Bondye t ap fè gerizon, li pa te di okenn maladi, li pa te di okenn maladi al lopital avè yo. Men l te annik di, mennen yo ba li. E Jezi Kris te geri yo. Nenpòt maladi, non sèlman l di mennen yo ba li, li pase disip yo lòd, li di yo geri yo. Lè moun konprann tèm nan fò, se ke Jezi Kris ba lòm yon pouvwa, lòm pa konn Jezi Kris ba l pouvwa, men lòm, Jezi Kris ba lòm yon pouvwa. Lòm itilize pouvwa sa pou l al kontrekare avèk Bondye e yo menm deklare tèt yo Dye. Men, Bondye ba yo pouvwa, e yo pa konnen l. Yo pa ka jere pouvwa sa, yo pa absòbe pouvwa. Men m deklare o non de Jezi ke pouvwa Kris la ba ou a, ke pouvwa mete anndan w lan, ke w fè l travay nan lè li a. Jodi a, nenpòt ti bagay, maladi moun nan genyen, li kraze kò l. Men fò m di w sensèman, m santi lavwa de Dye ap enspire nan mwen pou l di m yon grenn bagay. Alelouya! Lavwa de Dye ap enspire nan mwen pou l di yon grenn bagay. Gen moun ki malad la, gerizon an fèt deja, men ou pa vle kwè si gerizon an fèt. Ou pa vle kwè gerizon an fèt. Ou santi maladi a egziste toujou paske ou pa vle kwè. A lenstan menm ou aji fwa w, ou di, Bondye, mwen geri, ou geri vre. Alelouya. M pa ta renmen fè defo pou m pran anpil lè. Paske m santi gon bagay Bondye vle fè. A lenstan menm, m konnen gen maladi ou genyen. Se vre ou ka rive ou ka rive moutre moun li. Men gen maladi ou genyen, ou pa ka moutre moun li. Petèt ou ka di madanm ou l, ou ka di mari ou l. Men maladi sa pèsonèl a ou menm. Alelouya. Mwen deklare o non de Jezi, o non di Sovè se, o non de Rwa dè Rwa, le kreyatè de linivè, yon moun ki gon pwoblèm, kèlkeswa kote maladi l la ye, la, o non de Jezi, sa m pral di la aji fò, sa m pral di la aji fò, kèlkeswa kote maladi a ye a, depoze men w sou li. M bezwen wè yon moun ki gon kote, ki gon pwoblèm la. Kèlkeswa kote l malad la, m pa konn kote w konn malad. Kèlkeswa maladi w gen la, a lenstan menm, depoze men w sou li. Kris vle geri w kounye a jodi a. Alelouya. Kèlkeswa kote moun nan malad la. Alelouya. Lavwa de Dye ap pale m la. Gon moun ki vin la. Gon dam la. Alelouya. Alelouya. Gon dam la. Alelouya. Alelouya. Gon dam la. Ki gon kè fè mal. Ki gon kè fè mal. Depoze men w sou kè a. Gon dam la. Alelouya. Gon fanm la ki gon estomak fè mal. Labib di depoze men w. Depoze men w. Alelouya. Gon moun la ki gon kè fè mal. Alelouya. Gon moun la ki gon kè fè mal. Depoze men w sou li. Si se vant ou konn fè w mal, depoze men w sou li. Kris la ba w pouvwa sou li. Alelouya. E m pral di w bagay ki fò la. Gen moun la, movèzespri itilize l pou l fè sa l pa ta dwe fè. Movèzespri a fè l pa ta dwe mete sa l ta dwe mete. Ke m deklare o non de Jezi, ke dife syèl la sot tonbe sou w. Alelouya! Ke dife syèl la sot tonbe sou w. Espri demonyak k ap fè w fè sa w pa ta dwe fè a, w ap fè sa w pa ta dwe fè a. E o non de Jezi, o non de Jezi, ke m deklare demon ki posede w la, o non de Jezi, sòti! O non de Jezi. Alelouya. Alelouya. Ke yon movèzespri dwe kite kò a la kounye a la. Gon movèzespri dwe kite kò a kounye a la. Gon movèzespri ki posede w, ki dwe kite kò a kounye a. Gon movèzespri ki posede w. Ke l dwe kite kò a kounye a la. Ke l dwe kite kò a kounye a. Espri k ap fè w fè sa w pa ta dwe fè a. Lè w fin fè l, lè w dòmi, ou rayi sa w te fè a. Men se yon dyab k ap fè sa. Ke dyab la kite kò a kounye a la. Ke dyab la kite kò a. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke syèl la ba w pouvwa deja. Depi w aji fò. Depi w aji fò, maladi ap kite kò a. Alelouya. Kiyès moun la ki gon vant fè mal? Alelouya. Syèl la pale avè m la kounye a wi. Kiyès moun la ki gon vant fè mal? Kiyès moun la ki gon vant fè mal? Depoze men w. Depoze men w sou li. Kiyès moun la ki gon vant fè mal? Aji fò. Aji fò, depoze men w sou li. Alelouya. Kèlkeswa kote w konn malad la, mande w depoze men w sou li. Depoze men w sou li, syèl la pral fè yon bagay la. Syèl la vle fè yon bagay avè w. Alelouya. Alelouya. E m pral di yon bagay ki fò la. Lesyèl ap konfime m yon grenn bagay. Alelouya. E lè w ap gade istwa a, nan Matye 8, ofisye women an, li gen yon sòlda ki malad. Li di Jezi Kris, li pa diy pou l ta antre lakay li pou l vin geri l. E se voye l voye kot Jezi Kris. Li di senpleman, si m di yon mo, senpleman, malad mwen kapab geri. Jezi Kris tresayi devan yon ofisye konsa pou l di yon tèl deklarasyon konsa. Li di menm an Izrayèl, li pa jwenn yon kè konsa. Anndan legliz la, menm an Izrayèl, li pa jwenn yon si kè konsa. Ofisye a te kwè, men jodi a nou menm ki la, n ap mache avèk Mèt la. Ofisye a pa t ap mache avè l, li t annik tande pale de Jezi senpleman. Men nou menm, se pa pale n ap tande pale de Jezi, nou viv Jezi a. E gen moun ap santi, li menm pou kont pa l pèsonèl, li se yon sijè de temwanyaj. Si l ta kanpe la, pou l ta kòmanse pale w sa Bondye fè pou li menm, otou de li menm, li gen dwa di, wi, se Bondye Bondye. Se pa moun, e pa travè moun ou pral wè Bondye se Bondye li ye. Men ou menm pèsonèl, ou gen nan ou menm pou w wè Bondye se Bondye li ye. Paske Bondye fè avè w deja. E m pral retounen sa m ap di w la la. Ofisye women an, li aji fwa l. Li di, Senyè, senpleman di yon mo senpleman. Ofisye m ta kapab geri, malad, e domistik mwen kapab geri. Jezi Kris di menm an Izrayèl, li pa twouve yon si kè konsa. Li di l, ale, sa pa fèt jan w kwè l la. Sa m pral di w la, m santi l fò. Kèlkeswa moun ou gen malad la, kote w konnen l malad la, depoze men w di, Senyè, menm jan ou te geri domestik pou fè ofisye women an, geri moun mwen an kounye a o non de Jezi. Alelouya. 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 E tout moun ki posede pa movèzespri. M ka konprann se kòmsi m santi m. Lesyèl ap esplike m pou m di sa m ap di la. M santi m kòmsi anndan foul la. Anndan foul la m santi gen moun ki tèti, ki pa vle kwè nan lapawòl. Mwen di w pa kwè nan frè Chak, men kwè nan Labib, kwè nan Bondye. Mwen menm se pechè parèy ou. Men kwè nan Bondye, Bondye gen pouvwa, sa l ta fè a pou l toujou fè l. E fò m di w sensèman, gen de maladi ou wè w genyen, gen de pwoblèm ou wè w genyen, o non de Jezi, li pa vyen di moun, li pa vyen de pechè, men sòti nan Bondye, ke sa maladi sa, Bondye pral geri w. E sa maladi sa, Bondye pral fè w wè pouvwa w manifeste nan li menm. E fò m di w sensèman, nan Lik chapit 9, Labib esplike yon nonm ki ne avèg, nesans avèg. Disip yo pwoche bò kote Jezi pou yo mande l, Èske se peche manman l oubyen peche papa l ki fè l ne avèg? Jezi Kris di non, se pa ni peche pa l ni peche manman l, papa l ki fè l ne avèg. Men l ne avèg pou glwa Bondye ka manifeste nan li menm. E Jezi Kris ap pwoche bò kote l, li di l, Ale! Al nan larivyè Siloye a, al lave zye w, e w ap wè. Lemo Siloye siyifi ale. E sa m di w la, li tèlman fò, lè Jezi Kris di w ale, li voye w al ale tout benediksyon an. O non de Jezi, ke m deklare, o non de Jezi, ke maladi w genyen an, ke maladi w genyen an, li pa sòti nan lòm, men l vyen de Dye, pou Bondye ka montre w ke se Bondye li ye. Ke aji fò pou w kapab geri. E m pral bezwen yon moun la ki rekonesan anvè Dye, menm jan avèk fanm kananeyèn nan, ki di, Mèt, pitit mwen an malad, vin geri pou mwen. Lesenyè reponn pou l di, Yo pa t voye m pou ras moun sa a. Men Jezi te fè li fè yon evalyasyon sou li menm. Jezi Kris di l, Sa pa bon pou retire ti kal pen nan bouch li, e nan bouch timoun pou voye bay chyen. Dam nan di, wi, mèt, m konnen m se chyen. Men chyen manje ti kal pen ki sot anba tab mèt li. Jezi tresayi devan tèl pwopozisyon sa a, ke l di, jan w kwè l la, sa va fèt konsa, pitit ou a va geri. Ke m deklare o non de Jezi de Nazarèt, o non di san vèse pa lakwa, ke maladi w genyen an, ke l geri o non de Jezi. Ke w pa vle kwè l, ke w kwè l, o non de Jezi, ke m deklare w geri jodi a. M pa fòse w pou w kwè, men mwen menm sa m di w la, atravè Labib mwen kwè l. E m pral nan istwa Labib avè w toujou. Jezi Kris geri 10 moun ki te gen maladi lapèp sou yo. Men toule 10 geri. Men gen yon grenn ki te retounen vin fè lwanj Bondye, vin di Bondye mèsi. Ke m te ka, o non de Jezi, pami foul sa la, a pa gen moun k ap vin kanpe la pou l di gen yon bagay ki t ap fè l mal. Depi mesaj sa fin preche a, li pa santi l ankò. Amèn! Depi l fin tande pawòl Bondye a. M pa konn si w te depoze men w la, m depoze men w la. M pa konn si w te aji fwa w. M pa konn si w te kwè sa. Men m te ka, o non de Jezi, ke w geri, w geri nèt. Se pa mwen menm ki geri w. Se pa legliz la ki geri w, men se Kris ki geri w. Alelouya. M pa ta vle fè defo. Alelouya. Kot komite legliz la? M bezwen de pati moun la. M bezwen de pati moun. Alelouya. Pati moun ki malad nan kò fizik yo, eta fizik yo pa nòmal. Pase bò isi. Ou mèt kòmanse kanpe la. Kòmanse kanpe la. Si w pa te fin kwè nèt, m pral depoze men w sou ou, komite legliz la pral depoze men w sou ou. Pati moun ki malad. Aji fò, aji fò, aji fò. Pati moun ki malad nan kò fizik, ki konn gon tèt fè mal, ki konn gon do fè mal, yon senti fè mal, yon bagay ki gen kèlkeswa kote a, kanpe la. Pati moun ki posede pa demon, pati moun ki konn gen yon bagay move zespri konn ap fè l fè, li pa ta renmen fè l, pase bò isi a la, pase bò isi la, kanpe nan liy sa, kanpe nan liy sa, kanpe nan liy sa. Kèlkeswa moun, m t ap met sou bon pye, kèlkeswa moun ki konn gen pwoblèm nan kò l, nan kò l, nan chè l, pase nan liy sa, kanpe nan liy sa la, kanpe la. E kèlkeswa moun ki konn gen yon bagay, move zespri ki vle itilize l, li fè wè, l ap fè sèks avè l nan dòmi, l ap viv avè l, li pran fòm mari l, li pran fòm madanm l, kanpe nan liy sa. Kanpe nan liy sa la. Kanpe nan liy sa. Komite legliz la. Non, mwen mande de pati. Tout moun ki malad nan kò yo, kanpe nan liy sa. Tout moun ki gen move zespri k ap posede yo, yo wè yo lit nan dòmi, yo nan pèsekisyon nan dòmi, yo nan gwo kòve, yo konn wè y ap monte mòn, y ap desann mòn, yo konn wè gen chay sou tèt yo. Kanpe nan liy sa la. Alelouya. Alelouya. Komite legliz la, nou gen travay nan men nou. Depoze men nou. Se pa nou menm, se Kris k ap geri yo la jodi a. Moun dèyè yo, si gen moun dèyè yo sòti, si gen moun dèyè papa pase bò isi. Kèlkeswa moun ki malad. Alelouya. Alelouya. Ann al nan 30 kreyòl. 30, 130, eskize, 130. Alelouya! Kanpe nan liy lan. Kanpe nan liy lan. Mwen se yon sèl liy. Pa gen moun la, Satan itilize l. Ou pa vle si Satan itilize w. Men m konnen Satan itilize w, m pa vle di w kote Satan itilize w la. Paske gen de bagay la mwen wè l, Sentespri di m li. Men o non de Jezi, m kite l toujou. M kite l toujou. M kite l toujou. Alelouya. Alelouya. Ay! Ou pa ka tounen ak pawòl Bondye a. Tout moun ki gen fo cheve nan tèt yo pase nan syèl la. Tout moun ki gen fo cheve nan tèt yo, pase la, pase nan liy sa, pase nan liy sa. La, la. Tout moun ki gen fo cheve, ki pa ak cheve natirèl ou nan tèt ou, pase nan liy sa la. Pase nan liy sa. Pase nan liy sa. Mwen sa pa wè w pa nan fizik mwen menm. Pase la, pase la. Tout moun ki gen fo cheve nan tèt ou, pase la. Se fòs Satan k ap itilize w. Tout moun ki gen fo cheve nan tèt ou, pase la. Pase la. Li pale Chèche yo, èske ou konnen pri yo la? Chèche yo, chèche yo, Kris mande pou nou tout ansanm. Koute Jezi ape rele, li konn mouton yo an danje. Alelouya! Li pale yo avèk amou, li gen espwa jwenn yo yon jou. Chèche yo, chèche yo. Alelouya! Èske ou konnen pri yon nanm? Chèche yo, chèche yo. Kris mande pou nou tout ansanm. Anba soufrans, anba peche, mouton. santi antrave. Jezi mande pou n ede li, delivre nou avè l. Pou n rakonte tout moun pèdi. Alelouya, gen delivrans nan non Jezi. Chache yo, chache yo. Èske ou konnen pri yon nanm? Chache yo, chache yo. Kris mande pou nou tout ansanm. Koute Jezi k ap rele ou. Li konnen mouton l yo.